Jodi a m manke toufe avèk kòsèt sa. Mwen menm ki toujou wè moun ap mete kòsèt, gen moun ki di lè yo mete l, se pou fè senti yo pi fen. M achte youn m mete tou. Oh mon Dieu. Men m fè erè paske m achte pa m nan, m mete l epi m deside pou m al manje. Ou imajine w yon leather corset sou mwen, epi m chita m al manje. Manje a pa janm desann sou lestomak mwen. Mwen menm ki panse ok, kòm li pa desann, ban m bwè dlo pou desann li. M bwè dlo. Oh oh, manje a rete menm kote a. M di kèt, le Seigneur, m resi pran. Lè m resi kanpe timoun, m santi se vomi m pral vomi. M di, oh mon Dieu. Kounye a, m pa konn sa pou m te fè pou m rive lakay mwen, pou m retire kòsèt la sou mwen. Anfen, m reziye m, tout nan wout la m ap foure men m anba l. Pa gen espas pou men m antre. Anfen, lè m te resi rive lakay la pou m te retire bagay sa sou mwen, pou m pran souf, m santi se syèl la ki ouvè, ki vide gras li sou mwen. Anfen, ou ka wè kijan m soulaje. Ouh.